Ou mèt ale. Bon, e fò m ka di nou kòman m rele dabò. M rele Alizé Stenio. M se yon ansyen kazèk. M se yon ansyen kòdonatè kazèk, kòmye. Jodi a, m santi m kontan paske m wè senatè Moïse ansanm avèk plizyè lòt moun vin vizite seksyon an pou yo wè eta difisil seksyon an ye. E si se pa te senatè a menm, jodi a menm kote nou pa t ap jwenn pou yon moto te moute. E se pou sa, fò m di tout moun ki la, kòman lè m te kazèk, kòman m t al jwenn senatè a lakay li jous Milo pou l te ede nou. Li te pran nou a de bwa pou l te ban nou bakòp pou nou genyen yon wout Kòmye jodi a pou moun Kòmye kapab vake a okipasyon yo, pote ti machandiz a yo pou ti danre a yo pa gate. Senatè, jodi a, m ap di w yon lòt gwo mèsi devan tout foul la ki la a, paske ou te fè yon travay. E se pou sa, jodi a menm, nou ta renmen, senatè, pou w arive, pou w ta va arive prezidan de la Repiblik, paske nou wè w deside pou ede pèp ayisyen an. Senatè, mwen m ba w yon gwo ayibobo, mwen menm antanke Stenio, an nou frape pou senatè. Mèsi. Mèsi anpil. Sa fè m plezi, sa fè m plezi, Kazèk. M vrèman kontan. M sonje epòk sa vre, m te nan lokalite Bay Batan, non 3 Avin. Ou te debake avèk ekip ou, ou te vin wè m. Vwala. Yo te pale m de pwoblèm wout sa. E mwen menm, m sonje m t ap monte isi yon lè. M pa t ka vini nan machin. M te fatige anpil nan wout la. Se sa. Menm kote li di m sa, m di wi, sa reyèl vre. E m deside pou m te ede l fè wout sa a. Vwala. M kwè se vrèman enpòtan. Jodi a m vini nan machin. E kounye a, m vin nan zòn sa a, kote Desalin konn reyini avèk jenero yo. Wi, Rasin Kanga. Wi, lè l ap pran desizyon pou Ayiti, lè l ap pran desizyon pou konbat kolon yo. Mwen menm tou m vin la jodi a, pou m ranmase fòs pou n konbat non sèlman kolon blan, kolon nèg tou ki pi mal pase blan k anndan peyi an. Yo toupatou. Ou wè jodi an, se pa nèg milat yo ki vini dirèkteman atake m non. Pandan m ap atake nèg milat yo, epi nèg milat yo itilize ti nèg ki sanble m, swa lidè politik, swa jounalis, pou atake m. Men, m gon batay m ap mennen la, depi m pase faz sa a, Ayiti ap libere. M santi m gen fòs. Lontan lontan, yo te pran nou fè sa yo vle. Yo fè n ap manifeste, epi pran desizyon pou yo. Kounye a yo pa kapab. Desizyon k ap pran yo, se pou pèp ayisyen an. E m kontan, tout desizyon ki gen pou vini yo, se pou Ayiti, se pou pèp ayisyen an, e pou n pran desizyon ki pou ranmase diyite nou, entegrite.